Bonjou, bonswa tout fanatik Imaj TV yo. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m prezante nou yon nouvo ribrik. Bon, sa fè lontan tou ke nou pa pote yon ribrik pou nou. E nan ribrik nou gen jodi a, nou gen yon bèl demwazèl ki avèk nou. Mwen ta renmen konn kijan w rele. Bonjou, bonswa tout je pèp branche Mimaj TV yo. Non pa m se Olanda Clément, mwen jwe sou non aktris Landa. Jodi a se yon plezi pou m ansanm avèk nou pou m patisipe nan bèl emisyon sila. Ok, sa fè m plezi dèske w avèk nou jodi a. Mèsi bokou. Bon, avan tou, avan nou antre nan sijè ke n ap debat jodi a, kòm nou konnen deja ribrik yo baze sou refleksyon. Mwen vle nou konnen kisa ki refleksyon. Ok. Daprè mwen menm, refleksyon an se action de réfléchir sur une idée avant de prendre une décision. En d'autres termes, nou kapab di refleksyon an se aksyon ou fè pandan ke ou gen yon panse, yon imajinasyon sou yon desizyon ou dwe pran. Men avan sa, ou dwe panse, ou dwe egzamine, analize pou wè panse sa w gen an, èske se yon bon, se yon bon panse li ye, èske w dwe fè l, kijan w dwe fè l, e si w dwe mande konsèy tou, pou w mande konsèy epi pou w wè èske se yon bòn refleksyon w genyen avan ke ou pran desizyon an. Ok, mèsi. Kounye a, m panse w konn kisa k refleksyon. Men, sa m te anvi ajoute plis, mwen vle w konnen ke refleksyon an, li dwe yon limyè ki pou klere w nan fènwa. Se sa k fè ou dwe aprann reflechi. Bon, sijè ke nou gen pou nou debat jodi an, li di w konsa, lè w pa konnen, sa danje, men lè w pa chache konnen, sa pi mal toujou. Bon, jodi an, pou m byen di nou, se pa mwen ki pral pale, men se aktris Landa avèk Mayko Lova ki pral pale. Bon, aktris Landa, mwen ta renmen w bay avi pa w sou sijè a. Ok, kisa m panse sou sijè sa ki se lè w pa konnen se yon danje avèk lè w pa chèche konnen osinon lè w pa anvi konnen li pi mal ke yon danje. Kisa m kapab di de sa? Se pa yon pwoblèm nan lavi pou yon moun pa gen konesans de yon bagay. Paske nòmalman pyès moun pa fèt avèk konesans nan tout bagay. Lè w pa gen konesans, ou sipoze al chèche gen konesans. Sa vle di se sa k fè w ap wè lè yon timoun fèt nan yon fanmi, li konnen sa pou l konnen natirèlman. Men gen lòt bagay, se alèd de paran l li pral konnen yo. Pa egzanp, fòk timoun nan al lekòl, epitou fòk li konnen kijan pou l konpòte l nan sosyete a, fòk li ale legliz tou pou l kapab konn aprann konnen Bondye, depandamman si paran l se Bondye y ap sèvi, osinon si se yon lòt relijyon tou, kanmenm gen yon pratik kanmenm fòk timoun sa a fè. Men, si yon moun ap viv, moun sa a, li pa konnen, li sèlman wè l ap viv, li sèlman kontante l de manje, bwè, epi li wè l ap viv, li pa konnen anyen, li pa gen konesans nan anyen ditou, epitou, pa menm yon jou, pa menm yon segond nan vi l, li pa janm di tèt li, mwen ta renmen konn tèl bagay. Pa egzanp, m pa vle ale pi lwen. Nou konnen nan sosyete nou an, le pli souvan, lè y ap pale de fè manje, aprann fè manje, yo plis vize fanm. Men an reyalite, nan mond n ap viv kounye a, nou sipoze konnen tach fè manje pa poze sou fi sèlman, gason kapab fè l tou. Brèf, se te yon parantèz m fèmen l. Ok, si yon jèn fi, li ap viv nan kay avèk paran l, ok, li pa konn fè manje. Epi tou, li just kontante l, manman m konn fè manje, osinon matant mwen konn fè manje, m ap manje. Epi li pa janm di, manmi, aprann mwen fè manje. Tati, aprann mwen fè manje. Ou kapab wè moun sa, li kapab menm pa al marye, li gen fiyanse, li pa konn fè manje. Epi tou, li pa janm panse, li di, bon, kounye a m pral gen responsablite, m pral gen fwaye, m ta renmen konn fè manje. Ban m poze manman m kesyon, yon matant, menm yon bon zanmi, ban m ale lekòl tou pou m ka konn fè manje, m panse sa se yon bagay ki grav li ye. Paske nan lavi, lè w pa konnen, lè w pa konnen, se pa fòt ou, men lè w pa chèche konnen, lè w pa chèche aprann, m panse se fòt ou. Jiskaprezan se sa m ka di toujou. Ok, mèsi aktris Landa. Men, ou pale de konn fè manje. Men an reyalite, w ap wè anpil jèn gason kounye a, yo pa konn fè manje vre. Sa vle di ou anvi voye yon mesaj pou yo, kisa w t ap di? Bon, sijè a li pa sèlman tankou baze sou konn fè manje. Mwen just bay li kòm yon egzanp. Men, ok, ou mande m si m ta gen yon mesaj pou jèn gason, kisa m kapab di yo? M kapab di yo pandan yo kay paran yo, yo ta sipoze aprann fè manje. Paske, imajine w si w ap viv Ayiti, aprè etid ou, ou chwazi vin nan yon lòt peyi. Manman w p ap la, matant ou p ap la. Lè sa, fòk ou menm ou ka manje byen. Pa egzanp, si kòb k ap antre nan men w lan, lè w fin peye lekòl, ou fin peye kay, èske w ka manje nan restoran sèlman? M pa kwè non. Men si ou te aprann yon seri de bagay depi kay paran w, l ap itil ou. Epi tou, gen yon bagay tou, gen anpil jèn fi lè yo gen mennaj yo tou, yo konn tankou depi yo renmen ansanm avèk moun nan, yo tankou leve al kay moun nan, al fè manje pou li tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tankou yo te gentan marye avèk moun nan. M pa di l se yon move bagay. Atansyon, si moun nan gen yon pwoblèm, li malad, osinon ou ka chwazi fè sa yon lè, yon jou, yon tan. Men tankou leve chak jou, jèn gason sa li menm, li p ap janm konn anyen. E lè w marye avè l demen, e si w malad? Lè nou fin gen timoun, si w malad, kijan l pral fè fè yon te pou timoun nan? M panse li enpòtan ni pou jèn fi, ni pou jèn gason pou nou aprann fè manje. Ok, mèsi. Mwen apresye sa w di yo, aktris Landa. Bon, kounye a mwen ta renmen konn avi pa frè Mayko. Bonswa fan Image TV yo e bonswa atis Landa, bonswa atis John paske w envite nou ankò yn fwa sou rezo Mimage TV a. Donk se yon show ke nou vrèman renmen patisipe ladan ki se show ribrik refleksyon. Jodi a nou ap pale de la refleksyon e nou tap pale de yon lòt tèm ki vrèman enpòtan ki se lè w pa konnen li se yon danje men lè w pa konnen sa pi rèd toujou. Wi, mwen m t ale pli lwen pou m di ke, bon, dan domèn medsin, yon moun ki, pa egzanp, li kapab wè yon ti bouton parèt sou po l, li pa pòte atansyon, men se konsa li ap grandi, li gen dwa vin ba w yon klou, li kapab ba w yon abse, e demen li kapab menm debouche sou yon kansè. Men si toutfwa w te fè sa ki rele prevni ke geri a, donk m panse ke ou t ap gentan atenn a yon solisyon. Nan vi sa, si nou ta pale sou domèn syantifik, li toujou bon pou w ajou, li toujou bon pou w konnen kisa ki ap fè aktyalite. Nou menm an swa, e bon, m ap pale de lòm an swa, lòm vrèman tèti. Sètèn fwa, yo te kapab jwenn yon solisyon pli to, men yo prefere al rezoud yon pwoblèm pli ta. Anefè, m panse li toujou bon pou konnen, li toujou pou w ap fouye zo nan kalalou. Fouye twòp pa vle di sou moun. Donk, lè w chache konnen, ou ogmante konesans ou, ou kapab itil yon lòt moun. Donk, aprann reflechi, aprann konnen, chache konnen. E lè w li, ou ogmante konesans ou. Men lè w pa li, ou rete kòm yon inyoran. Menm si Labib anpeche nou di moun inyoran, men lè w chache konnen, w ap toujou gen yon tèt ki byen fèt. Kòm Michel Rabelais te di li, ki se te yon, nou kapab di yon literè, yon homme de lettres, ki te di, e mieux vaut ke w gen yon tèt byen fèt, an, bon, notamman si tèt ou byen fèt, li pa yon peche. Alò, m panse li bon pou nou tout chache konnen. Jodi a menm, m ap envite w chache konnen, men m ap kite yon konsèy pou ou. Meyè konsèy m te ka kite pou ou. Chache konnen Kris e mete l nan lavi w. One love, mèsi John, mèsi Landa, mèsi Mimage TV. Dabò mèsi Atis John pou kesyon an e m vrèman apresye sa. Wi efektivman prèske tout moun nan lavi fè erè. Pafwa wi gen yon bagay m pat gen konesans de li, mwen pat konnen l. Lè m vin konnen l m wè m te nan erè. Piske m pat konnen l avan. M panse sa. Kesyon sa, prèske tout moun ap reponn li pozitif paske pa prèske gen yon moun ki egziste ki pa fè erè. Antanke imen, nou tout sijè a fè erè nan vi sa. M panse sa rive m deja. Mèsi. Ok. Ok, aktris Landa, mèsi dèske ou reponn mwen kesyon an. Men, m ta renmen ou ban mwen yon egzanp Tankou yon bagay ou pa t konnen, lè w vin konnen l, ou wè se nan pi gwo erè ou te ye. Yon egzanp, silvouplè. Ok, atis John, pi gwo konesans daprè mwen menm, e mwen vin genyen m pa t gen avan, m regrèt m wè se nan erè m te ye, se lè m potko rankontre avèk Jezi Kris. Lè m potko fè lapè avèk Jezi Kris. Lè m potko chwazi mache nan liy Kris lan. E lè m potko chwazi fè volonte Bondye. Ok, m te just konn koute sa moun ap di, e tout sa moun ap di, san m pa chèche konnen, san m pa eseye, ok. Men, le jou menm m te deside konvèti, remèt lavi m avèk Bondye, m chwazi swiv Kris, mwen wè se pi gwo konesans m te ka genyen, e m wè se yon pi gwo erè m te fè tout lè m potko genyen Jezi Kris nan lavi m. Ok, mèsi. Jan w pale a vle di w se kretyèn? Wi, mwen se kretyèn. Kisa w ap voye di jèn yo deyò a ki poko asepte Kris kòm sovè yo? M panse w ka voye yon mesaj pou yo. Pi gwo mesaj m kapab voye pou tout lòt jèn ki gen pou gade ribrik sa, pi gwo desizyon yon jèn fi, yon jèn gason ka fè nan lavi, se remèt Jezi Kris lavi w. Paske ou te mèt gen konesans an medsin, nan kèlkeswa sa l te ye a, ou te mèt gen konesans, men imedyatman w asepte Jezi Kris avèk tout kè w, ou pa fè l paske manman w di w fè l, osinon papa w, osinon w wè zanmi w fè l, men lè w fè l avèk kè w, avèk tout ou menm, ou kòmanse gen eksperyans avèk Jezi Kris, ou kòmanse ap fè yon seri de eksperyans avèk Bondye, w ap wè se pi bèl konesans ki egziste e ou p ap regrèt. Paske mwen menm, m pa regrèt. Ok, mèsi pou repons lan. E mwen ta renmen ke nou tande sa aktris Landa di an e nou mete l an valè tou paske lè w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, se vi w ou sove paske konnen o dènye jou ou gen yon Yon jijman. Yon jijman. Ok. Bon, m panse nou tande tout sa k di, tout sa aktris Landa di, tout sa Maykolova di. Bon, m pa gen anpil bagay pou mwen ajoute sou sijè ke nou t ap debat jodi a. Pou nou fini, kisa m ka ajoute? Ok, Maykolova, kounye a m ta renmen w reponn mwen menm kesyon m sot poze aktris Landa a. W ap jis ban m yon egzanp yon bagay ke ou pa t konnen, men lè w vin konnen l wè se nan erè w te ye. Bon, ou fè m ri pou se anpil anpil bagay monchè. M ap raple m lè ke mwen te ankò adolesan, lè yo voye m lekòl, bon, dans un premier temps m te lekòl apremidi, so m te plis anvi jwe boul ke al lekòl. Monchè, gen yon jou yo te sible m, yo bat mwen byen bat. Donk, m te vin pran lekòl plis o serye. Bon, lè m vin grandi, m wè se yon erè l te ye pou yo voye m lekòl pou se boul m al jwe, ou konprann? Epi youn nan trè trè grand desizyon ke atis Landa sot fè mansyon de li menm se. Asepte Jezi. Met Kris nan vi w. Donk mwen, m te rapè, m te rapè pou lemond. So, m te konn trap, konprann, j'étais bon, bon vè, bon lyrics sou beat. E m te konn vrèman jam, so fè moun danse everywhere. Then lè m vin kòmsi di. Ban m met Kris nan vi m. Lè m vin met Kris nan vi m, m wè l te two ta. Men l pa janm twò ta pou byen fè a, ok? Donk, m panse ke John, gen anpil lòt bagay toujou. Sou menm desizyon sa, gen anpil erè nou konn fè, sitou jèn yo. Se mache renmen avèk plizyè moun, pasi pala. Men youn nan meyè desizyon w kapab pran, se renmen avèk yon sèl moun. So, youn respekte lòt, youn konnen lòt. Epi, pa la swit, m panse pli meyè desizyon ke sa p ap genyen ke yon maryaj. Donk, alò, gen anpil erè nou kapab fè, men lè n vin remake ke se erè yo ye, donk nou korije yo. One love! Ok, mèsi. Di w te konn jwe foutbòl anpil, men sa ka rive w konn jwe foutbòl, men ou jwe l avèk yon limit, paske yo voye w lekòl e sa w te konn fè sèlman. Bon, ou te vin wè ke se yon erè li ye. Apre sa, lòt kesyon mwen t ap poze w, ou di w se kretyen, menm jan avèk aktris Landa sot voye yon mesaj pou jèn yo ki poko gen Jezi nan lavi yo, kisa w ta renmen voye di yo tou? Bon, m M t ap di yo met Jezi nan bak yo paske gen yon pasaj biblik ke mwen fè kòm etan pasaj kle mwen. Se 1 Pyè 4, vèsè 7, li di, La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Alò, vin jwenn Jezi jodi a menm. Pa fè plan pou landemen, paske lanmò ka mennen w ale, yon maladi ka mete w atè, e anpil plan, tout bèl rèv ou genyen kapab bani, men Bondye li menm li ap toujou la. Vin jwenn Jezi. Ok, mèsi. One love. Bon, nou gen jenòm sa ki patisipe avèk nou pou la premyè fwa nan ribrik lan, ki se Dorsey. Bon, Dorsey, m panse ou tande sijè a deja, m ap jis mande w avi pa w. Oui, bonsoir tout le monde et chers téléspectateurs, merci mon ami Hazard pou envitasyon, atis John jodi a pou envitasyon. Bon, pou mwen menm, wap wè ke nan mo pa m sa m ka di egzakteman. Imajine ke pa gen yon minimòm fason nan men nou pou panse. Yo pa janm chache konnen. Wap jis wè ke, wè yo fè sa, ou di ou ta renmen fè sa. Tankou wap gade bèl tab sa, ou di ou ta renmen fè l. E ou pa konnen sa son mal fè tèt ou. Ou gen lanmou pou ebenis, ou pa konn kòman w fè tab. Mwen kwè ke pou mwen menm nan fason pa m, mwen kwè ke toutotan ke ou chache konnen sa ki la kòman w fè l, mwen kwè ke l ap itil ou pi douvan. E jan sè lan te di an, lòt atis ki te la ki te pale an, ok, jan l te di, ou gen lanmou pou fè manje, ou chache konn kòman fè manje. Imajine ke mwen menm mwen di ke m renmen mòd. E m pa janm chache konn kisa mòd la ye. M ap fè tèt mwen mal. Paske m pa ka renmen mòd, m pa ka konn kisa lamòd ye, m pa al etidye l, m pa chache anrichi konesans mwen plis. M pa konn si w ansanm avè m. Ok, m pa konn si w ap di yon trik aprè. Bon, sa w di a enpòtan. Bon, youn nan kesyon m ta renmen poze w, èske sa rive w deja ke yon bagay ou pa t konnen, men apre lè w vin konnen l, ou wè se nan erè w te ye ki fè w pa t konnen l? Bon! Men fò w konnen ke fò n bay ti blag tout tan. Kou mwen, lè m te piti, m pa t konn fi, m vin konn fi. Fò n bay ti blag. Wi. Aprè di gen bagay m pa t konnen. Tankou w ap wè ke lè m te timoun, m te di, w ap wè ke m bezwen al nan polis. Men lè m ap grandi, m vin gen 15 an, men w ap wè ke papa m te achte yon premye laptop pou mwen, m vin wè m gen yon lanmou fò pou enfòmatik. E w ap wè ke m di so, m renmen enfòmatik. Men, tout lè m gen laptop lan devan m pa janm chache konn anyen sou li, sèl jwe m te konn ap jwe sou li. E lè m arive gen 17 an, lè sa w ap wè ke m sonje ke m lan reto. Lè m gen 17 an, m di wow, m ap fè tèt mwen mal. M gon lanmou pou yon bagay, m pa chache konnen l. La m kòmanse ap fouye laptop la. E m kòmanse ap fè de seri de bagay, w ap wè ke moun ki ap etidye tankou ki nan swa ke enfòmatik, syans enfòmatik oubyen whatever sa l t ap etidye a, yo di m èske m al lekòl pou sa? Lè m di yo no, w ap wè ke yo di yo ban m konsèy depi m fini lekòl m t al enfòmatik. E m te vin fè tèt mwen mal, m al fè 4 an nan jesyon. Men al final, w ap wè ke m di no, ban m retounen nan enfòmatik la. Ban m retounen a zewo. Sètadi ke si w pè avanse nan vi w paske ou di ke ou wè sa ou fin pran l ou di ou rive nan fen ansanm avè l, w ap fè yon echèk. Paske nan sa w bon an, w ap toujou di sa, chache konnen. Ok. E kounya, kòman w ap evolye nan domèn enfòmatik? Ah bon, a vrè di, m vrèman evolye byen ladan, yo rele m raketè. Vrèman byen evolye ladan. Byen ke w ap wè ke m anreta ladan kanmenm, men a vrè di, n ap lanse byen. Ok, mèsi avèk tout sa w di yo. Bon, ki mesaj ou ta renmen voye pou jèn yo deyò a ki pa konnen, etsetera? Bon, mesaj m ta renmen voye pou jèn tankou m yo ki deyò a, m ap di yo 2 bagay. W ap wè ke gon slogan yo vini ansanm avè l yo di kwense moun met moun. Mwen m ap, nan menm slogan sa m ap di yo. Kwense konesans, met konesans. Kwense lajan, met lajan. E w ap ban m rezilta. Ok, mèsi pou mesaj lan ou voye bay jèn yo deyò a. Ok, bon m pa kwè m gen anpil bagay m ap ajoute, paske mwen kwè nou tande jan mesye dam yo sot di l deja. Lè nou pa konn yon bagay fò nou chache konnen, paske se pa tout lè n ap jwenn yon moun ede nou nan sa nou pa konnen yo. Yon jou fò nou konnen pou kò nou. E pou m fini m ap remèsye aktris Landa ki te avèk nou pou la premyè fwa. Avèk Mayko Lova ki toujou patisipe avèk nou, m ap remèsye l. E m ta renmen aktris Landa di yon dènye pawòl pou ribrik sa. Ok, dabò m ap di w mèsi paske ou te envite m e mwen te kontan patisipe ansanm avèk nou. E sa m ap di avèk Super Branche, moun ki abòne avèk chanèl sa, m ap di yo pou yo kapab mete konsèy yo an aplikasyon, pou nou kapab ogmante konesans nou davantaj, epi pou nou sispann inyore lè nou wè yon bagay nou pa konnen, nou pa konprann, poze kesyon, chèche konnen nan tout nivo, nan tout sans. Epi konsa m panse n ap gen yon meyè vi, yon meyè vi depi nou chèche mete plis konesans nan tèt nou. Ok, mèsi aktris Landa. Kounya m ap tande dènye pawòl pa w, Mayko. Bon, deja ankò yn fwa n ap di tout moun one love, kole kò nou sou Christ, e follow Mimaj TV, so pa ezite ban nou like, abòne ou konprann, so pataje tou. Epi koz konsèy yo se pou ou nou fè yo, nou pa fè yo pou pwòp tèt nou, paske nou gen dwa genyen yo. Lè w genyen ou pa pataje ou peche, ok. Donk n ap pataje ou menm fè l rive pi lwen, se yon pataj w ap fè tou. Donk an nou inifye nou ansanm pou nou leve vwa nou pou nou kapab ede sosyete sa. One love. Ok frè Mayko. Bon, m ap di avèk ou menm ki gade videyo sa jiska lafen, si gen yon bagay ou pa konprann ou ka jis kite yon kòmantè, m panse nou ka reponn ou nan yon pwochèn videyo. Bye, n a rankontre nan yon pwochèn videyo.